Pou anpil moun, Magalie Habitant gen akwentans, li de konivans, li nan konkonmbrèt avèk yon pakèt gang oubyen regwoupman gang oubyen koalisyon, si m ta di l konsa, e Viv Ansanm nan. Si m ka di l konsa, hein. De ce fait, pou kategori moun sa a, Magalie Habitant ta sipoze reponn kesyon lajistis. Nou sonje, n ap raple ke te gen yon manda damne ki te emèt kont Magalie Habitant deja ane pase, men sa a se te pou ensitasyon a la vyolans, hein. Se pa patikilyèman pou koze bagay gang. Se nan menm epòk sa a tou yo te lanse manda dèyè Arab pou menm kòz lan. E malerezman Arab li menm li te jwenn arestasyon li. M kwè se te nan zòn Gran Sid la wi, m pa sonje ki kote egzakteman. Okay. Okay, mèsi anpil. Paralèlman, pou yon pakèt lòt moun, Magalie Habitant pa gen anyen a wè avèk gang. Okontrè, pou tout moun sa yo, Magalie Habitant se yon byenfetris, se yon, wè sa m di w lan, se yon filantwòp, se yon moun, se yon altruis, yon moun ki toujou vle wè byen pou moun e ki vle ride moun tou. Sa, byen antandi, se gwoup moun ki pi pwòch Magalie Habitant yo. Sa, se gwoup moun ki nan sen, ki nan antouraj Magalie Habitant yo. E jisteman, maten an, gen yon zanmi ki ta sipoze vin fè yon ti pale la avèk nou la sou koze Magalie Habitant, bon, pwobableman moun ki pwòch Magalie. Men mwen menm kòm jounalis, gen kèk bagay ke m remake. M pa pral di Magalie nan konkonmbrèt, m pa pral di l pa nan konkonmbrèt. Sepandan, gon seri de travay k ap fèt nan vil la. Tou resaman la, te gen travay pwòpte k t ap fèt nan avni Maglwa Anbwaz. Kiyès ki t alatèt li? Se te Magalie Habitant. Ò, pa bliye Maglwa Anbwaz, majorite biznis ki te ladan l, majorite moun ki t ap viv nan zòn nan, yo blije deloje pa rapò avèk envazyon gang Gran Ravin. Mentenan, èske Magalie Habitant, si l pa t gen bouch, si l pa t gen zòrèy, si l pa t gen kontak, ban m di l konsa, tankou m te di l yè, li t ap ka fè travay sa a? E se sa k fè w wè gen yon lè nan emisyon an m te di, pourquoi ne pas utiliser Magalie Habitant yon fason pou retounen avèk sekirite nan peyi a. Nou sonje te gon epòk tou, tout pawòl anpil bagay sa te fè lòske yo te kidnape de twa dominiken. M kwè se te sou zòn Bisantnè a, m kwè pa t Gran Ravin ankò. Gran Ravin wi m kwè. Nou sonje bagay la. Wi. Nou sonje, selon enfòmasyon ki te disponib, moun ki t ap fè kontak, kontak, kontak pou dominiken sa yo ta kapab libere, se te Magalie Habitant. Mentenan, se ki fason, ki mannyè, ki mwayen pou ta itilize Magalie Habitant pou ta, an kèlke sòt, stope gang yo, oubyen jan m sot di l talè a, an tèm klè, retounen ak sekirite nan peyi a? Sa se la grande question. Kounye a la a, arestasyon sa a, se poukisa? Ban m kite lajistis fè travay li. Men sa ki sur et certain, gon seri de travay, m pa konnen ki relasyon, ki rapò ke Magalie devlope ansanm avèk gang yo. Men sa k sur, se ke gon seri de travay nan yon seri de zòn, nenpòt ki pa ka fè yo. Dayè, menm Leta ayisyen, menm Leta ayisyen, Leta ayisyen wi, menm otorite, sèl jounen jodi a anba lavil la, sèl grenn otorite k rete, Depite Pierre Martin Tatou, se otorite polisyè yo wi, pa egzanp komisarya Pòtoprens. direksyon depatmantal Lwès la. E m konprann ke yo rete anba toujou paske tou senpleman, lè w di 2 enstitisyon sa yo oubyen 2 batiman sa yo, yo se lapolis, se lè w di lapolis, ou di zam! Donk gen mwayen pwopòsyonèl pou reponn nenpòt ki atak bandi a zam ta ka fè. Men apre sa, lakou kasasyon, li pa la ankò. Lakou kasasyon monte nan lokal oubyen espas CSPJ an. E kisa ankò? Gon pakèt ministè ki pa anba ankò. BRH gen kèk sèvis BRH ou bezwen ou pap jwenn li anba ankò. Wi, men BRH tou gon lame tou. Malgre sa, depite Pierre Martin Tatout, gen de sèvis nan BRH ki pa anba ankò. Gon pakèt anplwaye BRH, se nan lòt kote nan kapital la, m pa bezwen di l, kesyon de pou mezi de sekirite. Menm si yo ta la, moun ki pou al pran sèvis yo pap. Vwala, vwala. Donk pou fasilite moun ki bezwen sèvis yo, yo relokalize oubyen delokalize yon seri de sèvis nan BRH. Ou wè m peze sou BRH la paske jisteman jan Tatout sot di l la, BRH gen bagay anndan pou ta reponn avèk yon evantyèl atak nèg ak zam. Yes. Dayè gon pakèt nèg anndan, se yon pakèt ansyen militè. Sa vle di yon pakèt nèg ki gen taktik. Yon pakèt teknisyen. Malgre sa, gen kèk sèvis nan BRH ke nèg yo delokalize. Ki lòt enstitisyon ankò? M te pale plizyè ministè. E CSCCA. Bèl bilding, mezanmi. Bèl batiman. Fèk inogire, hein. Kou siperyè dè kont. Ou gen dwa pale de defans, ou gen dwa pale de Ministè defans. Paske kanmenm, Palè nasyonal la. Wi, Palè nasyonal. Gen bagay tou anndan pou reponn yo. Kòman m te ka di sa la? Tout polisye yo, se gras a yo menm ki fè Palè nasyonal la. Yes, yes, yes. Men chèf sivil yo pa vle ale. Non, yo. Ou ta prale ou menm. Ou ta prale. E kay nèg yo. Ou ta prale, bon, nèg yo, nèg yo. Bon, pa t tande konpè a te di, m kwè aktyèl kòdonatè a, dans un premier temps, li te di anvan pou yo al desann anba, fòk gen sekirite k retabli. Kòmsi se pa yo k pou vin travay pou retabli sekirite a. Alò, tout sa se pou m di w kòman ke bandi ak zam, an kèlke sòt, yo defye Leta ayisyen. A un point tel ke bandi mete pouse do Leta. Alòske paradoksalman, Leta a, alò lè m di Leta, moun ki anndan Leta, otorite yo, yo menm yo pa kapab pouse do bandi sou Bisantenè a. Se pa ti bagay piti non, depite Pierre Martin Tatou. Malgre yo gen pouvwa. Jisteman, yo gen pouvwa pou yo komèt ak ilegal e legal. Se yo gen pouvwa. Yo se tankou pawòl la di, yo se detantè lejitim defans lan. Par le truchement du commissaire du gouvernement, des autorités policières, Leta te gen dwa fè, anfèt, men paradoksalman, le chef de la poursuite pénale est poursuivi, si m ka di l konsa, par des bandits. Oubyen pourchassé, ban m di l sa, ban m di sa pito, pourchassé, hein, pourchassé. Ban m di l konsa pito, m leve mo poursuivre, poursuivre la, m leve vèb poursuivre la. Pourchassé par des bandits. Alòske se lenvès ki ta sipoze ap fèt. Mentnan, pou otorite ki an plas yo pa kapab menm fè yon seri de travay pou Magalie Habitant fè l. Donk, nou kapab dedwi ke gon bagay ke otorite yo pa genyen ke Magalie genyen. Klè. Gon bagay otorite yo pa genyen ke Magalie genyen. Byen antandi, Magalie lè l ap fè travay li, se an dous wi, se sa m di w lan. Men pa kont otorite yo menm, se pa konsa yo ta pral fè l. Men ki fòmil pou fè nèg yo dòmi pou Magalie al fè travay yo? Quelle est cette formule? Donk tankou m di l la. W ap antame yon gwo koze la. Magalie se yon fanm. Gade tout sa fanm nan fè sou Facebook. Pou yon sèl bagay, pou yo jere gason. E Magalie, kòm fanm, li pa t ka, m pa kwè l gen ase de pwisans fizik oubyen seksyèl pou l ta sèvi tout mesye gang sa yo. M pa kwè se sa l itilize. Sanble l gen yon bagay natirèl. Èske tou se bagay natirèl la ke lapolis bezwen konnen ki fè y ap poze l kesyon, ki fè yo t al fouye? Mwen menm m pa konnen. Paske ou vin ak bagay la. Paske efektivman, Magalie petèt se, oubyen asireman se yon moun lapolis ta vle konn sekrè l. Kòman l fè gen relasyon ak tout mesye yo? Donk, men se yon sekrè l genyen. Se yon sekrè l genyen. Men jisteman, mentnan ke Leta pa gen sekrè sa. Pa gen sekrè sa. Mentnan, ann pran l nan lòt sans lan. Si Magalie ta vle ede tou a retabli sekirite, èske l pa ta ka pwopoze tèt li a Leta ayisyen nan kad yon demach vizan yn operasyon, m ta kapab di miskle, pou mate gang yo? Paske kwè m si w vle, fòmil la l genyen an, dyalòg la l genyen an, li p ap genyen l kousi kousa, li p ap genyen l senpleman konsa. Sa di l ap konn kote l ap jwenn nèg yo, l ap konn kote pou l rankontre nèg yo, l ap konn a kilè pou l rankontre yo. Èske Leta pa ta ka itilize nan sans sa oubyen èske Magalie pa ta ka pwopoze tèt li tou? Si Magalie ta vle, an reyalite, pou ke gen sekirite. Men sa ki klè. Men ou konnen, pandan w la a, e sonje wi, sa ki klè, men avan ou konnen ke Leta konn arete w paske yo bezwen w pou travay pou yo. M pa konnen, kòm Ayiti se yon peyi apa. Wi, wi, yo, ou pa panse sa ka fèt? Pa egzanp, ou akize. E de fèt gen prèv, paske tankou enonse jiridik la di l, tout fait avancé doit être prouvé. Gen prèv ke jisteman sa yo akize w la, oubyen sa yo repwoche w la, ou koupab de li vre. Mentnan, pou benefisye yon sètèn, m ta kapab di, alejans, e pa rapò avèk pèn ki gen a wè avèk sa ke w koupab de li a, enben, yo mande w sèvis ou. Sa fèt tout kote, nan tout peyi. Mentnan, ann di, en, ann di ke jisteman, kòm pa gen motif arestasyon an, jiskaprezan, m t ap eseye fè kontak ansanm avèk PP, m pa ka jwenn li. Donk, PP, si w ap tande m, frè m, tanpri souple, ou mèt ekri mwen. Se pa paske bagay yo anpil nan men m maten, ou mèt ekri m pou jis ban mwen ti detay la. Ou te di m sa tou, ou te pwomèt mwen li. E w a ban mwen plis detay. Donk, ki motif, poukisa yo arete l? Mentnan, m t ap di, èske si jisteman pou sa yo arete Magalie an, bon ann ta di, ann pati avèk ipotèz ke se ta poutèt li ta de mèch avèk la koalisyon Viv Ansanm, oubyen bandi, oubyen gang, hein, ann ta di sa. Mentnan gen pwopozisyon, ann di sa, m pa konnen, m pa konnen jiskaprezan. E gen pwopozisyon yo ka fè Magalie Habitant. Paske ekoute, yon moun ki fè w konplis de yon moun ki fè yon zak, w ap pije menm pèn ansanm avèk moun ki koupab la. Se menm pèn nan. Tout konplis yon otè yon zak ap pije menm pèn avèk otè zak la. Paske se kòmsi piske l konplis, otomatikman pa rikochè, li fè l koupab tou de zak la. Vwala poukwa y ap pije menm pèn. Mentnan, èske Leta pral itilize Magalie a cette fin? Pwen entèwogasyon. Oubyen tou, èske se pa politik k ap fèt tou? Paske Magalie Habitant la depi kèk tan. Li la depi sou Jovenel, pa vre? Wi. Depi sou Jovenel. E toupatou. Donk, depi sou Martelly, depi sou Martelly. Li nan tout lari a la. Vwala. E se yon PHTK avere. Donk, èske jounen jodi a, kòm se Lavalas ki o pouvwa, èske se pa yon bagay politik tou? Mwen m pa konnen. Se refleksyon m ap fè. Paske Magalie la depi dè tan, sa k fè yo pa t janm ta arete l? Hein? E pandan 10, vwò 11, 13, 14 dènyè ane sa yo, se PHTK ki est au pouvoir. E Magalie est un PHTKiste. Hein? Un PHTK nan nanm. Sa k fè yo pa t janm ta arete l? Tout sa yo se refleksyon, se kesyon ke n ap poze, hein? Se reflechi n ap reflechi otou de sa k pase a. Paske si w di moun nan koupab, e l la li pa janm fè yon pòt. Dayè nou gade, gade dcpj te konn ki kote l abite anlè Laboul, poukisa l pa t janm al arete l depi? Se paske jisteman tou, Leta sa nou gen la jounen jodi a, tankou m toujou di l, Leta konplis nan ensekirite ke peyi a ap konnen jounen jodi a. Trè byen, trè byen. Mentnan, yè, ou te anonse ke yo monte avè l, anfèt, wi, yo te lapolis monte avè l al lakay li. Si lapolis monte avè l al lakay li, se pou t al fouye. Daprè sa yo di, pèkizisyon, daprè sa yo di, yo kraze anpil bagay. Ok. Daprè sa yo di, nou pa konnen. Lapolis kraze anpil bagay lakay Magalie. Se gen yon pwen dentèwogasyon la, paske la nou pa, se pa nou menm ki verifye, men nou aprann ke yo kraze anpil bagay. Men fanm toujou gon seri de bagay konplike tou, hein. Fòk nou di sa. Ou konprann? Mentnan, kisa yo jwenn? Voilà. Kisa yo jwenn la? E n ap tann paske bagay, nèg yo al fouye lakay Magalie, bagay la pa ka sekrè, piske arestasyon Magalie pa sekrè, Magalie se yon moun ki koni. E popilasyon an enterese konnen kisa yo jwenn lakay Magalie. Donk, la, sa yo jwenn yo, se yo menm. Ou wè arestasyon an poko anyen. Se fouy la ki tout bagay. Ou wè, se fouy la ki tout bagay. Se vre ke yo konn fè w, yo konn fè anpil moun, m te kab di w, abi. E yo konn al fouye lakay ou epi yo mete de bagay ki pa menm egziste, yo pa menm jwenn. Sa se lè yo genyen rezon pou yo fè yon bagay avèk ou. Se yon bagay ki klase. Nou ta swete nan ka Magalie a, e pa sa. Nou ta swete se pa sa. Mentnan, e Galette, ou te anonse li yè, efektivman, yo t al lakay li, yo fouye, men kounye a, yon grenn bagay, tout moun ap rete tann kisa lapolis jwenn. Men, wi, wi, trè enpòtan. Men fòk nou di, depite Pierre Martin Tatout, si manda a pa t leve, manda ke yo te emèt kont Magalie Habitant, si l pa t leve, yon jou kou jodi a, yon jou kou ayè, yo t ap arete l kanmenm. Yo t ap arete l kanmenm depi manda a. Alò, fòk nou di, fòk nou di sa, fòk nou di sa, lè yon moun ap travay pou koni, kanmenm li gen tout bagay sa yo ladan l. Ou se yon biznisman, gen tout bagay sa yo ladan l. E Magalie se yon moun, se yon fonsez, sa vle di se yon moun ki toujou ap fonse, ap fè yon seri de bagay. Tout sa, tout sa yo gen konsekans yo. Ou wè sa m vle di w la? M pa kwè Magalie te ka toujou, paske gon te premye manda dèyè l, li te ka toujou fè tout sa l kapab pou l pa arete. Men li konnen tou nan nivo li te ye a, e ou pa ka kache. Gon nivo, gon nivo popilarite oubyen m pa konnen ou koni, ou pa ka kache non. Ya, ya. Bon, jisteman, e sa k fè m di w.